Kote Blondedinators yo, gen pwoblèm nan kay la, fwa sa tout moun konnen l, se pa jwèt k ap fèt, se pa blag k ap fèt. Blondedy Ferdinand gen pwoblèm. Blondedy Ferdinand gen pwoblèm seryezman mezanmi. Nan dosye Blondedy Ferdinand k ap fè aktyalite la, gen moun ki te mèt di yo koupe tèt li, toutotan yo pa wè tèt la ki koupe a. Bon, menm si gen moun menm si yo wè l, yo p ap kwè paske Blondedy Ferdinand fè bòz twòp avèk lavi l. Gen moun ki sèmante yo te mèt di Blondedy Ferdinand mouri kounya la, yo te mèt t al gade l nan sèkèy la, antere l. Toutotan yo pa wè kò sa k ap fè poud devan yo, yo p ap kwè tèlman Blondedy Ferdinand s on buzz maker. Men jodi a, nan tout kou Blondedy Ferdinand konn ap bay yo fè moun kwè li dis, li dat, men sa k ap rive l, kouri rimè sou li, kouri rimè, dènye rimè nou gen an dat la ki se ansanm avèk D-Perfect. Ebyen fwa sa a, tout kou Blondedy Ferdinand konn ap bay moun yo, ebyen Blondedy Ferdinand pran kou tout bon. Blondedy Ferdinand anonse divòs li, anpil moun pa kwè l, men madam mesye, se reyalite. Se Gof Atlantik Blondedy Haters yo ki la, ki anba live la la, yo kapab ekri pou yo kapab konfime sa, tout fanatik nan tristès kounya la. Ti Yves kite Blondedy Ferdinand. Se pa Blondedy Ferdinand ki kite Yves, Ti Yves kite Blondedy Ferdinand. Se pa Blondedy Ferdinand ki konn ap anonse ke l konn ap kouche sou mari l la D-Perfect yo, se Ti Yves ki ba Blondedy Ferdinand kou. Welelele fè bwi, kriye ke mari l konn sipòte l toutan, ebyen Blondedy Ferdinand pase 3 zan nan fwaye a ap soufri, pat gen maryaj tout bon vre, paske maryaj la depi lè moun sa yo fin marye se pwoblèm tèt chaje. Men Blondedy Ferdinand te konn gen kouraj pou kapab sipòte l. Li afiche lanmou l ansanm avèk mari l tout kote. Tout kote l pase li toujou temwanye lanmou l, byen ke gen anpil moun ki di ke se pou rezidans, ke se pou papye ke Blondedy Ferdinand te renmen ansanm avèk Yves, men lè w ap gade nan pòs sa la, ou santi gen lanmou jiskaprezan malgre mari l divòse l nan yon eta parèy. Kijan Ti Yves rive kite Blondedy Ferdinand madam mesye? Dayè, dam nan fin rakonte w apre tout bèl lanmou l sot fè ansanm avèk Yves nan aswè. Epi nan demen maten, pandan Yves pwal kouri al travay, Yves kite telefòn li. Epi l jwenn mesaj yon fanm k ap tann Yves nan lòt kay la pou Yves te gen randevou pou l al benyen avèk fanm nan. Ebyen men tout pwoblèm nan. Lè Blondedy Ferdinand rive l kenbe mari an tout bon vre. Fanm sa ki se rele Esther a te sòti pou te fè lapolis arete Blondedy Ferdinand paske Blondedy Ferdinand pa gen papye e mari an te rete l t ap gade fanm sa ki t ap rele sou Blondedy Ferdinand atis la sipèsta a mezanmi ki pase anba pye nan America konsa. Yon fanm ki refè bouda l, yon fanm ki konnen l se top. Ebyen men kijan Blondedy Ferdinand pase nan epidemi sa k gen nan America, fanm pa ka kenbe mari yo. Madam mesye fanm pa ka kenbe mari yo Ozetazini depi w gen mari w, depi w menm ou te mèt sere l anba bra w fanm ap pran l. Ebyen Blondedy Ferdinand konnen li se te gwo aktris men Blondedy Ferdinand aktyèlman la ap soufri. Se pa fim k ap fèt, se pa chante k ap fèt, fanm nan nan traka tout bon madam mesye, fanm nan nan kriye tout bon, fanm nan nan pwoblèm tout bon, Ti Yves mande Blondedy Ferdinand divòs. Men se byen regretab, jiskaprezan, majorite fanatik, majorite moun k ap swiv Blondedy Ferdinand yo, pa kwè nan divòs sa ki selon yo, se yon buzz pou ta kapab kouvri new video ke Florence et Luchetta sòti ansanm avèk mayestwo la k ap souke nèt la. Se youn nan estrateji Blondedy Ferdinand ta jwenn selon fanatik yo avèk bagay divòs sa pou fè moun bliye jan Florence nan moman an la ap mache paske yo sanse vrèman kòmanse bliye oubyen bliye nèt mizik e Blondedy Ferdinand ta sòti ansanm avèk D-Perfect la paske tout tole sa yo pa ta fèt pou granmesi. Donk Blondedy Ferdinand an bon aktris, an bon grenn jwè ta lage grenn zèl 4 sa a, divòs la, pou ta fè moun bliye Moun pa vire gade Florence El Luce k ap tranble twal la avèk mizik souke sa ke moun pa sispann tande. Antouka, si nou vle fye mesaj ke Blondedy Ferdinand poste pou pale de divòs la sou Facebook, m ap li pou nou. Blondedy Ferdinand, li di ke, En tant que personnalité publique, je suis dans l'obligation de vous informer, mes fans, que c'est avec le cœur plein de douleur que mon mari et moi avons décidé de nous séparer. Divorce en attente. En tant qu'épouse, j'ai fait de mon mieux pour garder mes problèmes personnels privés et j'espère pouvoir continuer à le faire avec l'aide et le soutien de vous tous, mes fans. J'aime mon mari, se sa aktris la kontinye pou l di la nan nòt la. J'aimerai toujours mon mari. Bon. C'est un père bon et aimant. Je lui souhaite tout le meilleur et rien d'autre. Je chérirai les souvenirs que nous avons partagés pour le reste de ma vie. Pour moi, rien n'a changé. Comme nous le savons tous, parfois dans la vie, les couples se séparent. Cependant, j'aime et respecte mon mari. Je vous demande, mes fans, de respecter notre choix, car nous avons deux beaux enfants que nous engageons à élever en coparentalité ensemble. Mon mari, nos enfants et moi serons toujours une famille. Veuillez garder la famille Ferdinand Jean-Louis dans vos prières. Èske sa, mezanmi, se ta yon buzz? Se vre, madanm sa li plen kat nan pòch li e l te di w ke bagay Dipèfèk la se pa dènye zèl kat li. Men li mande nou yon ti trèv, fè yon ti silans, ba madanm nan yon ti chans, mezanmi, pou li jere divòs li. Annatandan, pa bliye rete sou Makaya. E la tout zen yo ye! Se zen silvouplè.